lage sa non. Tande bagay cho, m lage cho, m lage papa. Kyèt men, ti patnè a, ti patnè a menn rekonèt Babara. M pa konèt Babara vre non men, m pa patnè a di m rekonèt Babara. Se menn ban m Babara. Ok, m te konn ap pase nan yon zòn, m te konn ap tande yo ap nonmen non afè de Babara, Babara sa. Ok, m ap met kò nan zòn nan pou m wè si m wè manzè. Pou m ka men manzè. Pou m ka jere sa. Babara menm. Ok. Zòn sa m pa konprann li non man. Shit! Lè m ap sot lan baz mwen la menn, m pa konn si pa gen kèk nèg, kèk lapolis k ap swiv mwen lan zòn nan la, m pral chanje madanm mwen kay. E konsa li ye, m gon tranblay gen li madanm mwen avèk yon moun anndan. Gade yon okazyon depi maten m pa fè krim non men. Pa gen chita non m grangou depi maten m nan baz sa men. Figi m chanje wi men. Manje m pa manje a wi. Men gad sa Lady ap fè nan kay la papa. Pou mwen si l anndan. Cheri w la? Kèt Lady a gen li pa nan blòk la non men. Shit, Lady a pa fè anyen non men. Gade, depi maten w pran veso, m leve depi a inè men m al gen kontwòl baz mwen men. Kounya la, menm vini m pa ka manje, m pa konn poukisa m ap travay la. Shit. Men, men, ou pa konn sa Lady ap jere, gade gon ti blòdè la lè m vire men. Fò m gen kontwòl game nan wi men. M pa ka yon bòs pou m ap pèdi may mwen men. Fò m jere tèt mwen yon fason baz. M ap depanse, m pa wè kote m ap depanse la menn. E m pral chanje kay sa, zòn sa m pa renmen l menn. M pa konn si lè m ap antre lapolis pa gen kontwòl mwen baz. Kèt. M pral bezwen 2 grenn sòlda la ki ban m sekirite nan blòk la la si pou m pa kite zòn nan menn. M pa ka ap mache yon bòs tankou m menn. Epi m ap antre nan ekip mwen, pa gon moun dèyè m non menn. Van twò di mwen. Avanse ti a la, monchè, sa m ta fè la, te fon chita la. Depi maten m ap chache bòs la m pa janm ka jwenn misye menm menm menm. Bòs la depi maten m ap wè nan telefòn nan m pa janm ka jwenn misye menm. Misye pa rele m tou. Bòs la m bezwen la men sa m rale nan bòs la. Lè l voye m al fè yon misyon pou li e lè m ap rele l li pa janm pran apèl la menm. Lè m ap fon chita la m ap gade pa rele m menm. Shit, m santi m nève nan match sa wi fòk mwen sa m bezwen la menm. Paske misye pa ka voye m yon dil pou li e lè m fin al fè dil la m pa jwenn anyen tou. Men m ap rele misye pou m di l pa konn anyen m pa janm, li pa janm pran telefòn mwen tou. M ap gade si l moman l pa rele m. M ap met telefòn mwen sou bagay la pou m gade si l ap rele m. Kiyès m ta rele la? Nan nèg yo la. M pa gen kontwòl nèg yo. Shit! Ooh! Te m rele dènye lè. Yo freo sak gen la? Yeah sak gen la nan ki blòk ou? Nan ki blòk? Ah men nou konnen nap mal vire nan game lan mesye. Men depi yè m te dwe pull up lan baz, m sot lan baz la la, m pa wè nou youn e tounen m tounen lakay mwen la. Enben ok, kote w ye a, pull up sou mwen baz, pull up sou mwen. Men w pa gen kontwòl lòt nèg yo? Shit man. Enben pull up sou mwen baz. Enben ok map tann ou kounya. Ya. Enben ok wè sa. Misye fin voye m nan vye dil pou l e lè m fin pa fè dil la, lè sa lap vin rele m vye malpwòpte a, wè sa mesye, wè sa m rayi nan misye a ye. Misye toujou anreta nan tout bagay la, wè sa misye fè m nève anpil wi. Shit, man, m pral rive sou misye la, fò m kanpe pale la. M pral chita misye lòt bò a, mesye. Gwo zam nou defann bagay. Yo bòs la, sa k genyen? Sa k gen la, wi, sa? Konnen koze. E konsa w voye moun nan di l pou ou, men. Mesye, n ap mal jwe, mesye. Kòman n ap mal jwe a bòs la? Depi yè m voye n al jwe yon wòl mwen menm, menm repons nou pa ban mwen. Sa k pase, mesye? Se fin ou voye m nan yon dil, men, san w pa ban m ankenn anyen pou m defann mwen, bagay. Mesye, enben depi kounye a pou m wè sa n ap regle, depi m wè n ap byen travay, m ap ban nou manch, m pa ka leve manch. Wè, so, sa n ap di m lan pa enpòtan pou mwen, oke? Timoun pa antre nan jandam, oke. Mwen, m te di w m pa timoun. Depi w pa ban m manch pou m kenbe, pou m fann tèt, wè sa m vle di w la, m p ap ka ret avè w, wè m deja di w sa, mwen renmen konsa m ye. M te nan yon baz ya, m trayi baz la, m vin travay avè w, wè sa m vle di w la. Depi w pa ban m manch pou m kenbe, m p ap ka travay konsa mwen menm. Paske epi m koute m chè. Ou bezwen manch pou kenbe. Mwen pa di m chita anyen bòs la menm, m ap pale avè w. Se mwen ou vini la men, li pale w ap vin pale fò. Enben chita non baz. Di m non bòs la, kòman dil yo ap vire menm? Kòman dil yo ap jere? Ap vire. M voye nou al jwe yon misyon, m pa konn si misyon m akonpli, nou pa vin di m anyen, senpleman m rete m chita m ap tann nou. M leve maten an a inè, m al nan baz, m pa wè nou, m pa kay mwen k pral chita tann nou nan baz mesye. Nou tou, nou dwe tann mwen, ok. Kounye a lè m rive m pa jwenn nou, m rete m fè yon pil tan bagay, m pa jwenn nou, m vire m desann vin lakay mwen, menm madanm mwen m pa menm gen kontwòl li, pa dat m vin m chita la, m wè l pa fè anyen, m wè tout veso rete tou sal, m wè l pa regle anyen la, m pa konn sa k pase. E m ap di w sa tou, sa k fè m rele w la, se pou yon, m ap bezwen 2 nèg ki pou ban m sekirite nan kwen kay la, menm si ke m pa la. So fò gen 2 nèg ki toujou la paske m pa gen kontwòl madanm mwen e sitou ou konnen polis toujou nan zòn nan la menm, nan katye nan la. M pa vle yo pandan m vire yo vini yo pran madanm mwen y al avè l papa. M bezwen 2 nèg ki pou jere lam mwen ok. E bon sa nou pa fè anpil pale anpil sa non. Jan m wè w ap mete m nan lari a m pa t wè w ta ka met nèg yo nan kwen koridò lakay w konsa san zam non fò w gen zam. Enben m byen di w m ap ba yo manch pou yo kenbe, se sa k fè m bezwen 2 sòlda ki trè aksyonè, oke, e ki pou vin kanpe la. Men aprè w gen ti dyaman nan pòch la wi. Oh, w gen ti dyaman nan pòch la. Ou konnen m toujou gen sa yo. Aprè lè m sot Ozetazini an m vin ansanm avèk. Men kot sa w pot pou mwen menm bòs la? Kot sa w pot pou mwen? M ap travay avè w, pa pot anyen pou mwen. Tande, m pote. Gen bwas, gen bwas, men. Pou m ban nou sa m pote a. Fò m wè komisyon ke m te voye n al fè a. Fò m wè ke l fèt. Nan semèn nan e kòb pa kòb ou pral antre lakay ou. Paske m pral fè anpil dil pou ou. M pot manch an premye. Paske sòlda m pa ka ap mache san manch. Paske se yon bagay dan li. Tout baz pa menm. Tout baz pa menm. On baz ka ap jere avèk manchèt kouto. Men mwen menm baz pa m nan fò l gen manchèt, fò l gen tout bagay, fò l gen zam. Men fò ta moun kòmanse moutre m wi bòs la. Wap fè anpil pale, banm sa w pot pou mwen an pou m wè l. Ta renmen wè sa m pot pou mwen. Wi, m ta renmen wè l mwen menm. M gen machandiz. Kyèt bòs la. Sa se li? M ka kite l? Ou ka kenbe l. Sa fwajil wi papa, pridan avè l papa. Yo, epi yo konnen lapolis ap jere m piti pa. Sa mwen, a dyòl long bòs la ban mwen mesye nan kyèt. Wè, lòt semèn, ou te wè sa k te nan men m. Kounye a se yon lòt bagay, lòt. Oh, apa e gwo tablèt pou, a e tablèt pou yo? Papa di non sa e ti fanm lòt bò a e k ap jere m konsa papa. Bon, ta fè youn pou mwen tou? Poze w, poze w. Depi tout misyon m akonpli. Se kòmsi bòs la. Ey, kote medam ki nan baz yo? A medam yo bòs, yo nan lari ba, y ap chache lavi yo. A mwen pa pou rete anpil konsa, e sa m te vini pou nou ase. Ok. Kòmsi w a menm, bòs la m ale, kòmsi w a menm m ale. Nèg yo genlè panse lajan ye atè yo. Menm si m pap achte zam se vre. Konnen bagay yo e pi gwo bagay ki gen nan mond lan. Depi w bezwen zam ou jwenn li gratwi. Men lekòl ou pa jwenn li gratwi. Travay ou pa jwenn. Depi ou bezwen kenbe zam. Gade yon bagay depi w kenbe renmen bezwen kenbe zam ou jwenn li rapid wi. Jouk la kòmanse long la. Shit man. Men ok map tann misye avèk lòt moun yo. Men ta pale mwen anndan so bagay sa yo sitèlman chè. Mwen pran swa avè yo. M poko wè madanm nan m pa konn kote l ale. Fòm met yon je sou sa e petèt sa m pral met sekirite m pral plase yon kamera la. M Ah. Kounya bòs la, men bagay, m pral fann tèt anpil moun, moun pral touye tou, ou wè sa m vle di w la, ay la nan chanjman li ye. Nenpòt ti kaka k pase la m ap fann tèt li.